Ey, sa k ap fèt? Koze depòtasyon, move tretman ke y ap bay Ayisyen pa bò isit an Sendomeng, ONU foure bouch nan koze a. Èske w tande? Wi, ONU mande ak Sendomeng pou aranje l pou l sispann ak koze depòtasyon kont fanm ayisyèn pa bò isit an Sendomeng. Èske deklarasyon sa ke ONU li bay la kapab reyèlman pote yon chanjman? Kisa reyèlman ONU mande a Sendomeng pou ke l fè? Pran ti chèz ba w, rapwoche, nou pral ba w bon jan detay sou koze sa. Ann ale. N ap salye w kèlkeswa vil ke w branche Ricky Haiti, kèlkeswa peyi w ap gad videyo sa, se Ricky Haiti k antre lakay ou, platfòm pa w la, gran fanmi an, nou p ap janm sispann raple w ke nou se je w kote pye w pa ka rive. Kèlkeswa kote aktyalite a tonbe a, nou pral chèche l pou w nan tout rakwen pou n pote l pou w lakay ou, nan kominote w, paske Ricky Haiti, Nou se l'homme qu'il faut à place qu'il faut. Pran ti chèz ba w kwaze pye w pandan n ap ankouraje w. Si w poko fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make abòne a pou w pa janm rate okenn videyo nou chak nou pibliye yo. Pataje videyo nou pou plis konpatriyòt, frè ak sè ayisyen kapab toujou rete konekte avèk tout sa k ap pale, k ap manniganse, k ap diskite pa bò isit ki konsène yo. Kite yon like pou nou, kite yon kòmantè k ap kapab ankouraje nou kontinye avèk travay n ap fè a. Ebyen, san pèdi tan, nou pral ba w bon jan detay sou deklarasyon ke ONU fè, demann ke l fè avèk otorite dominiken yo. Ebyen, madi sa menm ki sot pase a, ki te 16 novanm lan, Òganizasyon Nasyonzini an fè yon apèl a Repiblik Dominikèn avèk otorite dominiken yo pou l fè konnen pou yo sispann avèk tout aksyon ki kapab atenn dwa moun sa yo, dwa pèp ayisyen an, spesyalman depòtasyon kont fanm ansent yo, depòtasyon moun ak timoun yo, depòtasyon moun ki aje yo e depòtasyon moun andikape yo, ONU di Repiblik Dominikèn teke lizi w sispann avèk koze sa. Sistèm Nasyonzini an nan yon kominike ke l bay li manifeste, tande byen, li manifeste preokipasyon l sou koze detansyon ak depòtasyon fanm ansent yo ki ap chèche swen, ki menm antre nan lopital al chèche swen, ebyen li manifeste preokipasyon l nan koze ajan imigrasyon k ap antre nan sant ospitalye sa yo pou yo kapab rapatriye fanm yo. E ONU ale pi lwen pou l fè konnen ke aksyon sa yo, aksyon sa yo kapab mete lavi moun sa yo, entegrite moun sa yo an risk, espesyalman fanm ansent yo. Li fè konnen ke aksyon sa yo pa reponn avèk okenn pwotokòl migratwa ke Repiblik Dominikèn siyen deja nan ane ki pase yo. ONU klè, li mande avèk Konsèy Nasyonal Migrasyon, CNM, pou ke yo respekte dinite pèp ayisyen an etanke moun, etanke popilasyon. ONU klè, li valorize e li respekte ke sitiyasyon Ayiti ap fè fas la, li rekonèt ke sa kapab gen yon posib enpak sou Repiblik Dominikèn. Enfòmasyon an lèse konprann ke semèn ki sot pase a, otorite migratwa dominiken yo kòmanse avèk yon kanpay de detansyon, sa gen plizyè jou de sela, ekspilsyon, depòtasyon fanm ayisyèn yo nan peyi orijin yo. Direktè jeneral migrasyon an, mesye Enrique Garcia, nan kominike, nan enfòmasyon ke li te bay vandredi ki sot pase a, li fè konnen ke yo depòte deja dè santèn de fanm ayisyèn madi sa k sot pase a anvè Ayiti. Pou listwa, pou laverite, fò n fè w konnen ke lalwa imigrasyon fasilite otorite yo pou fè depòtasyon otomatikman ke w jwenn yon etranje nan lari, ke w jwenn yon etranje yo met men sou li depi l nan yon sitiyasyon iregilye, yo kapab depòte l. Men règleman yo, lwa entèdi, tande byen, lalwa migratwa pa bò isit nan tout akò k siyen entèdi kategorikman pou ke yo depòte fanm ansent yo, moun ak timoun, moun andikape avèk moun ki avanse nan laj. Pandansetan, otorite dominiken yo, spesyalman sila k ap jere koze imigrasyon yo, yo pa tande, yo pa wè, se depòtasyon ki ap fè. Antouka, Òganizasyon Nasyonzini an, ONU, li pale, li foure bouch nan koze a, li mande ak otorite dominiken yo pou yo kapab sispann avèk koze sa yo, sispann avèk aksyon sa yo ki kapab atenn dwa moun sa yo, dwa pèp ayisyen an, spesyalman yo dwe sispann avèk koze depòtasyon fanm ansent yo, moun ak timoun yo, moun ki avanse nan laj yo, avèk yon moun ki andikape. Ki kote koze sa ap rive? Nou menm nan Rick Haiti, nou pa la pou n foure bouch nan koze moun, men nou la pou n veye, chèche, pote enfòmasyon pou ou, paske se misyon sa ke w ba nou, e se poutèt sa nou se gran fanmi an. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye a, nou pral chèche l, pote l pou ou, paske Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. Kite nan kòmantè a nan ki vil nan Sendomeng ke w branche Ricky Haiti, e di nou kijan pwosesis imigrasyon, depòtasyon ap evolye nan zòn pa w la, se ap yon plezi pou nou li e pou nou rete konekte ansanm avèk ou. Di nou èske w sispann avèk depòtasyon kont fanm ayisyèn yo ki ansent yo. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Pa bliye, imigrasyon yo pa manje anyen frèt nan dènye moman sa yo. Donk si w ap sòti fè anpil prekosyon, sitou si w ilegal. A la pwochèn pou lòt videyo. Babay. Ke Bondye beni w.